Bonjou, bonswa tout fanatik BNPK yo. Nan videyo jodi a la, mwen vini avèk yon gwo bout videyo zen pou nou, mwen konnen k ap enterese nou. M p ap ba nou manti, nou p ap regrèt gade videyo sa. Nan videyo jodi a la, mwen pote yon bèl videyo pou nou, kote yon ti jèn gason ap tape yon demwazèl byen tape nan yon bak chat. M p ap ba nou manti, nou p ap regrèt gade videyo sa. E lè nou fin gade videyo zen mwen pote pou nou an, retounen sou menm videyo sa pou mwen, pou nou pataje l pou mwen, pou m ka plis enterese toujou vin avèk yon videyo pou nou pi souvan sou chanèl sa, pèp ayisyen. Nou konnen prensip la deja, se moun ki gade videyo a nèt k ap jwenn videyo zen mwen pote pou nou an, paske nou konnen BNPK pa konn fè foulay. Aprè sa, mwen di yon gran mèsi pou chak grenn fanatik BNPK ki toujou like, pataje chak videyo mwen pòs sou chanèl sa. M p ap ba nou manti, se gras ak nou ki fè m toujou vin avèk yon videyo pou nou. Ou menm ki pa t ko abòne, m ap mande w fè sa kounya, e m ap mande w lè w abòne a, fòk ou aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou lè m lage yon videyo, pou w kapab gade videyo a an premye sou chanèl la, pèp ayisyen. Si w pa aktive ti klòch notifikasyon an, lè konsa w p ap jwenn li. Se sa k fè depi w abòne, fòk ou aktive ti klòch notifikasyon an, mezanmi. Epi ou menm k ap gade videyo sa, si w renmen travay la, pa bliye toujou kite yon kòmantè anba videyo a, mete bon travay, yon fason pou m ka plis enterese toujou vin avèk yon videyo pou nou. Bon, nou p ap pale anpil, ann nou antre nan videyo mwen pote pou nou an. Pou nou gade videyo a, mezanmi, li vrèman fasil. Sèlman tande byen tout sa m pral di nan videyo a, yon fason pou nou aplike yo, pou nou kapab gade videyo a. M p ap ba nou manti, mwen p ap ka poste videyo zen an sou chanèl la, men m kreye yon fason pou w kapab gade videyo a, men se moun ki gade videyo sa nèt k ap jwenn nan videyo zen mwen pote pou li a. Byen avan mwen antre nan videyo mwen pote pou nou an, m ap fè nou konnen demwazèl sa n ap gade nan ekran la ki vòlè 68 600 dola pou yon sitwayen nan yon bifèt. Li te vòlè yon premye 50 000 dola deja, yo pa t konnen si se te li menm, tèlman li te plede, ebyen nan 68 600 dola a, yo kenbe demwazèl la. Ann gade videyo a ansanm, aprè mwen menm m ap vin avèk videyo zen mwen pote pou nou an, e nou konnen BNPK pa konn fè foulay, ret gade videyo a nèt pou w ka konnen kòman pou w jwenn videyo zen mwen pote pou nou an. Wi mezanmi men kòb la wi sa devan men kòb la manmzèl vòlè a. Gad kamera che. Men kòb la bay sa nan menm. Men kòb sa se li li antre nan bifèt mwen li vòlè 68 600 dola men li. M kenbe li m pral voye l ale pale non sa wap di menm. Map dèyè fèm jwenn Anne map mennen l ba ou epi m jis pran responsablite. Ou gen konsyans se ou ki vòlè 68 600 dola avèk Anne? Non, kòb sa e pa mwen. Kiyès ki vòlè li? Anne. Nan ki nan ki an li nan valiz ou menm? Valiz lan se Anne ki te mete l ladan l paske lè m tap deplase la nan valiz ki an fè konnen kòb la ladan l? 68 600 dola ki nan men ou Anne kou ou menm mwen kenbe w. M jis kanpe paske nan moman ke w kanpe m nan, m pa t kwè menm m te pran kòb, m pa konn anyen de li, se Men w konnen kòb la te nan valiz la kanmenm. Kounya mezanmi an nou antre nan videyo ti jèn gason an kote lap tape demwazèl la byen tape a nan bak chat la pou gade videyo a mezanmi li vrèman fasil an sèlman tande byen tout sam pral di yo la pou kapab gade videyo a pou kont ou e nou konnen BNPK pa konn fè foulay an depi ou rive la wap gade videyo a pou kont ou men sa ou pral fè pou kapab gade videyo a wè bak sa wap gade nan ekran an la wap ekrim sou 36 28 49 09 wap ekrim bak epi mwen menm map voye videyo a ba ou Tande byen tout sa m sot di yo la, aplike yo pou kapab jwenn videyo a nan men m. M ap reprann pou nou ankò, mwen di w pou gade videyo a nan men m, w ap ekri m bak sa w ap gade nan ekran an la, w ap ekri m ni sou 36 28 49 09. Lè w ekri m se pa nimewo telefòn nan pou w ekri m, se bak la pou w ekri m, epi mwen menm m ap voye videyo a ba nou. Men nou konnen nou mechan, ou mechan. Pou antre anndan kay yon moun, pou antre anndan kay yon moun e jèn fouye. Kounye a la, si w te mouri lè w kite ti pitit ou dèyè k pral soufri. Yon ti fi li ye, se yon ti gason. Gade l sere, l ap leve san manman. E y ap di yo tire manman l nan vòlò.